Wout yo pa fini. Materyèl la vini pou l te fè 13 wout. Prensipal 13 wout. Aprè sa, si te gen pwolonjman, nou t ap planifye sa aprè. 13 wout sa, nou gen yon wout, nou gen wout ki pi enpòtan yo, se wout ki gen, ki kapab gen 5 wout sitire sou andwa yo. Pa egzanp, wout la orizon konsa, epi l gen 5 wout vètikal sou li. Se wout sa yo nou konte 13 antou lye. Ebyen, wout sa yo pa rive fin fèt. Kijan pa rive fin fèt? Materyèl la te vini avèk yon planifikasyon detèmine. Nou bay 160 mil dola pou gaz. Nou bay 20 mil dola pou antretyen ODV a an dispozisyon. Aprè sa, nou vin a materyèl la. Materyèl la fè wout nou wè yo la mesye. Nou kapab vire kamera nou, nou kapab gade byen. N ap wè wout materyèl la fè a, se wout sa yo yo ba nou, ki pa menm 5 wout nan wout nou te planifye nan 13 la. Ebyen, sa k pase, direktè ODV a bay lòd pandan materyèl la ap travay. Bon, m ka konprann sa. Li ka gen yon ijans, men nou te fè planifikasyon, w ap mande nou chita. Ou konprann? W ap mande nou chita. Nòmalman, paske se li ki chèf, ki chèf responsab anndan ODV a. Ou konprann? Li pa t ka, materyèl la pa t ka sòti san lòd li. Oke? Paske nou planifye avèk ODV a, nèg yo, nou fin planifye avèk ODV a, yo ba nou materyèl la pou fè wout yo. Direktè a te gentan rele, li di konsa, mesye, materyèl la ap vini, prepare frè gaz. Nèg ki te chita pou planifikasyon an, se Tijo. Tijo chita pou planifikasyon avèk direktè a. Aprè sa, direktè a di konsa, l ap bezwen frè antretyen. ODV a di ap gen frè antretyen, nou voye frè antretyen an ale. Oke? Sa pa deranje nou paske se travay la nou bezwen pou fèt. Monchè, materyèl la pa fin fè rès travay yo, se vi ke jan direktè a pran materyèl la, nou pa kontan. Nan sans sa, nou mande laprès, ki sa k pase? Èske materyèl la se materyèl pèp la li ye? N ap fè yon travay kominotè, direktè a mete anfas an rezon, li bezwen materyèl la pou al fè yon lòt travay. Oke? Lè direktè a vin pran materyèl la, mesye, se bagay mal kontwole menm. Menm lobòy la pa t ko disponib. Mwen pran motosiklèt m al verifye èske lobòy la disponib pou pote materyèl la, li pa t ko menm disponib. Se bagay nèg yo fè, yon bagay nèg yo fè pou mechanste avèk pèp la. Men m konnen nèg yo pa ka fè mechan avèk pèp la, paske materyèl la se materyèl pèp la li ye. Paske prezidan Jovenel te di yon bagay, li te di konsa, ti rès ki rete a se pou pèp la li ye. Ebyen nou menm ki pèp lan, nou sipoze fè vwa nou rive pou nou fè yon sinyal bay palè nasyonal, bay tout enstitisyon leta yo, tout chèf yo, senatè Gracia avèk tout lòt vis delege awondisman pou fè konnen ke èske nou menm blokos nou pa eritye leta? Èske nou pa nan pèp la? Konprann? Èske nou pa eritye leta? Èske nou pa nan pèp la? Paske si Jovenel di rès la se pou pèp la li ye, epi materyèl la se lajan pèp la ki te achte l, pou pèp la ka vin fè travay pèp la. Donk,